Bonjour à tous et à toutes. Je suis très heureux d'être avec vous ce matin pour vous présenter cette vidéo, ou bien pour vous faire cette présentation sur comment préparer ses examens, en tout cas à l'université ou même à l'école classique. Pour vous faire cette présentation, c'est votre serviteur, Wander Numa, recteur de l'Université franco-haïtienne du Cap-Haïtien et professeur d'université. Alors, cette présentation que je vais vous faire va s'inspirer de mes pratiques en tant qu'enseignant, mais également je vais m'inspirer de mes pratiques en tant qu'étudiant. Tout d'abord, je dois dire que un examen, ça fait partie du processus éducatif, c'est-à-dire quand on parle de processus éducatif, vous avez la planification, surtout en matière pédagogique, il y a la planification, il y a l'intervention, il y a aussi l'évaluation. Donc ça, c'est pour l'enseignant. Maintenant, évaluer, c'est faire apprendre. Évaluer, c'est faire comprendre, je pourrais dire ça aussi. Donc l'évaluation, eh bien, ce n'est pas quelque chose de différent. Ce qui fait que quand, par exemple, on va parler de plusieurs, alors des centaines d'heures de cours que le ministère propose pour des formations et tout, eh bien, l'évaluation en fait partie. Bien entendu, il y a plusieurs formes d'évaluation. Il y a l'évaluation sommative, c'est ce sur quoi nous allons mettre l'accent. Il y a l'évaluation formative, il y a aussi l'évaluation diagnostique. Bon, je ne vais pas me focaliser sur ces deux formes d'évaluation. Je vais de préférence mettre l'accent sur l'évaluation sommative. Qu'est-ce qui se passe? Très souvent, quand les étudiants ils s'inscrivent à l'université ou même à l'école classique, eh bien, l'évaluation représente toujours une difficulté fondamentale. Par exemple, gen anpil etidyan ki toujou panse ke yon evalyasyon se yon bagay ki la pou kole yo, se yon bagay ki la, ki vreman difisil et tout. Du coup, ça crée beaucoup de stress chez nos étudiants. Maintenant, qu'est-ce qui se passe? En fait, il y a beaucoup d'étudiants qui ont un sérieux problème méthodologique. D'ailleurs, si vous êtes étudiant à l'université, vous avez pu gérer votre temps. Dans la gestion du temps, on part du principe que il faut mettre du temps de côté pour pouvoir préparer ses cours, donc les examens. Alors, premye konsèy ke m kapab ba ou, ou menm ki se etidyan oubyen ki se elèv, pou kapab byen prepare egzamen w, se deja d'éviter la procrastination. Ok, la procrastination, c'est le fait de renvoyer à plus tard ce qu'on peut faire maintenant. Gen anpil etidyan, ki sa yo fè? Yo swiv kou a jodi a, yo pa revize, epi alavèy egzamen an oubyen jou egzamen an, se lè sa yo pwofite gade yon kaye. Ki sa k vin pase? Yo vin sipè strese, yo vin pa vreman ka konsantre yo, e sitou si jamè gon bagay ke yo te gade nan kaye a epi ki swa soti oubyen pa soti, sa konn kreye anpil fristrasyon, petèt anpil etidyan konn santi yo vreman panike. Maintenant, éviter la procrastination, ça veut dire que depi lè ou fin swiv premye kou a, bay tèt ou sa kòm prensip. Lè ou rantre lakay ou, petèt menm avan menm ke ou rantre lakay ou, ou revize. Sa vle di, ou gade kaye a, ou gade liv la. S'il y a des ouvrages complémentaires, ou al fè rechèch. Tankou m toujou di l, yon bon etidyan, se yon moun ki mete anviwon 3 zè de kote pa matyè. Dikou, nan 3 zè sa, ou kapab pwofite revize chak jou. Pa egzanp, si ou a linivèsite e ke lan sesyon an, ou gen 5 matyè, pa egzanp, ebyen ou gen dwa di tèt ou, jou ou t ap fè matyè la, se jou sa a tou w ap prepare egzamen. Egzanp, si chak lendi ou te konn fè, m pa konnen, filozofi, ebyen chak lendi ou bay tèt ou sa kòm abitid, ou tou ap prepare filozofi a. Ki fè ke, yon fwa sesyon an, ke se swa yon sesyon de 3 mwa, de 4 mwa ou de 5, 6 mwa, li fini, ebyen w ap wè ke bèt yo frèch nan tèt ou. W ap wè ke li fasil pou prepare egzamen. Donk, evite la pwokrastinasyon. E lòt fason ankò, lòt konsèy m kapab ba ou si w vle byen prepare egzamen w, asire w ke ou byen pran nòt. Byen pran nòt vle di kisa? Ou apwopriye w konesans lan. S'approprier la connaissance vle di kisa? Ou devlope pwòp teknik de prise de note ou. Sa vle di ke ou eseye, m anvi di, apwopriye w nòt la, kote ke gen de pwòp abitid de travay. Sa vle di fason pa w ou genyen pou kapab travay kou yo. Dikou, lè ou byen pran nòt, ebyen revizyon an l ap fasil. E lè w ap pran nòt, ou pa kontante w jis rekopye, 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 ou ale a lesansyèl. Si gen de bagay ke w pa konprann, ou kapab konsilte diksyonè ou, e lè w fin konsilte diksyonè ou, sa ap ba w, m anvi di, ase de kilti, ke se swa o nivo transvèsal oubyen o nivo disiplinè. Mentnan, ou evite pwokrastinasyon, ou prepare kou w chak jou, mentnan, ou revize alavèy. Alavèy, sa vle di kisa? Se pa jou J a ou pral revize. Se pa jou J a kòmsi ou pral gade yon dènye bagay. Jou J a se jou pou relakse w. Se depi alavèy, sètadi, tankou pwovèb la di l, qui veut juin prépare septembre. Se depi premye jou a ou kòmanse ap prepare w jiskaske w rive alavèy, epi kòmsa ou revize sa ke w te pran. Gen anpil nan nou ki pa konnen ki lè yo efikas. Si pa egzanp ou se yon moun ki efikas le maten, ebyen tout revizyon w ap fè, ou fè yo le maten. Si ou se yon moun ki efikas, m anvi di le soir oubyen aprè midi, ebyen ou fè revizyon nan lè ou santi ou pi efikas. Epi kisa ankò ke nou konn fè? An peryòd degzamen, gen anpil etidyan ki toujou gen kaye a nan men l, epi yo pral bay fèy la, epi l gon dènye kaye talè, talè, talè mèt. Non! Non, lè w fè l konsa, ou vin sipè strese. Twazyèm sa ke w kapab fè osi, si w vle byen prepare egzamen w, se kwè nan tèt ou. Kwè nan tèt ou vle di kisa? Ou kwè nan fòs ou, ou kwè nan feblès ou, ou kwè nan, m anvi di, tout sa ke ou te prepare yo. Gen anpil etidyan kisa yo fè? Yo te byen prepare egzamen yo. Epi gen yon lòt yo tande ki swa k ap fè yon revizyon kèlkonk, k ap di yon bagay, swa yo pa t metrize sa k ap di a, epi sa w tande a la, yo tou strese yon fwa, epi yo di tèt yo, a ben tyen, m poko prè, etsetera. Oubyen yo eseye, m anvi di, minimize tèt yo, yo konpare yo avèk X, Y ou Z, alò ke yo bliye ke chacun est unique, chacun a sa propre méthode de travail, chacun a sa propre méthode aussi de révision. Donk dikou, lè ou fè l konsa, ou pa vreman abilite pou byen sibi egzamen an, m te kapab di pou sibi egzamen an an tout kyetid. Ok? Lòt konsèy ke m te kab ba ou egalman, se jou J a, asire w ke, ebyen, ou dòmi byen. Gen anpil etidyan ki bat nay kòmsi yo pa dòmi. Kite m di w ke lè ou pa dòmi, ebyen, malerezman, sa ka rive ke ou gen yon egzamen nan maten, epi dòmi tou vòlè w prale. Oubyen tou, ou gen yon egzamen nan aprèmidi, epi ou santi w vreman fatige, ou pa vreman konsantre w pou fè egzamen an. Dikou, m ta renmen envite nou tout, avan jou J a pou nou dòmi regilyèman. Alò, fòk nou dòmi regilyèman. Fòk nou manje kòrèkteman. Kisa m rele manje kòrèkteman? Jou egzamen an, ou pa ta sipoze pran pil grès. Anpil etidyan ki kwè nan boul grès yo, anpil grès, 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 li pa bon. Li pa bon, oke. Pito ou pran yon bagay ki trè natirèl, yon fwi pa egzanp, yon bagay ki trè senp, petèt menm trè leje, ki p ap fè w yon ti jan lou, lou jou egzamen an. Paske kisa, ou ka fin manje, ou tèlman lou epi se syès ou anvi fè, se dòmi ou anvi dòmi. Donk, lè ou pwosede konsa, ou p ap prepare egzamen w kòrèkteman. Donk, fòk ou manje byen, fòk ou bwè dlo. Dlo a li trè enpòtan. Kankou lè w fenk leve lan kabann, ajan, ou ta pran yon 60 ons dlo, oubyen menm si w ta pran 30 ons dlo, bon, an di w yon vè dlo oubyen de vè dlo, ebyen sa li menm, l ap ede kò a. L ap pèmèt ke ou an bòn sante. Byen antandi, lè ou bwè dlo, li pèmèt ke, m te ka, se tankou yon motè, oke, radyatè a li cho, ebyen ou rafredi li, oke, ou refwadi li. Donk sa vle di, l ap enpòtan pou ke ou manje byen, ou bwè kòrèkteman, epi lan sal degzamen an, lè w parèt, ou kapab respire pwofondeman. Lè m di respire profondément. Par exemple, on inspire par le nez et le ventre se gonfle. On respire par la bouche et le ventre se dégonfle. Ok, ou fè egzèsis sa a, yon exercice de respiration. On inspire par le nez et le ventre se gonfle. Par la bouche, ça se dégonfle. Ok, lè w fè l konsa, li pèmèt ke ou byen dispoze pou kapab prepare w nan egzamen an. Kote w chita, ou kapab fè ti egzèsis sa pandan yon minit, ou pral wè ke sa pèmèt ke ou bokou plis relakse. Epi lòt bagay osi ke ou kapab fè e lè w ap konpoze, pran abitid li tout libele yo. Pa egzanp, si pwofesè a poze 10 kesyon, eben, ou li tout 10 kesyon yo, ou li konsiy yo byen, ou chèche konprann egzakteman kisa yo mande w pou fè, e sitou, mefye w de itèm oubyen de kesyon ki parèt two fasil. Dèfwa l konn parèt twò fasil epi malerezman ou mal pase. Konsa tou, li konn parèt twò difisil, ou gaspiye tan w ladan l. L'idéal aurait été que lè w ap prepare egzamen w, ou fè sa ki pi senp pou ou yo jiskaske w rive nan sa ki pi difisil. E byen evidaman, ou jere tan an, ou gade nan konsiy yo konbyen tan ke yo ba ou pou fè ki egzamen an, ebyen ou fè l. Gen etidyan ki sa yo fè? Yo konn pèdi tout tan yo nan bouyon, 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 epi lè pou yo mete yo pwòp, lè a rive sou yo. Yo jis pa kontwole lè a. Fò w gade pou wè, èske se tout sa m bezwen ki merite fè bouyon? Ann imajine pa egzanp w ap fè yon disètasyon. Byen si, entwodiksyon, konklizyon, ou kapab toujou prepare w nan bouyon pou si ke, vwala, ou byen fè l, men an menm tan, ou pa oblije. Men ou kapab fè plan an. Ou fè plan travay la sou bouyon, epi ou ale dirèkteman o pwòp. Donk ou jis gen plan an, epi ou eseye fè yon chema, epi chema a li menm, l ap mennen w jiskaske ou fin konpoze. Epi tou, lefèt menm ke ou li tout sa ki di a, ou gade sa k fasil, ou kòmanse avèk yo e avan, jiskaske ou rive nan sa ki pi difisil yo. Lefèt menm ke ou konnen kòman ou itilize bouyon, lè sa ou prepare egzamen w byen, e se si ke w ap reyisi. E sa ka rive ke gon kesyon oubyen gon itèm kèlkonk ke ou pa konprann, ke ou pa metrize, atansyon, se pa trè grav, se pa trè grav, pa kase tèt ou, di tèt ou, ok, èske par aza pa gon lòt itèm ke m te kab fè? E dikou, ou fè l an atandan ke ou reponn a lòt la. Paske si w pèdi tout tan w nan youn, epi tout lè a rive sou ou, alò ke sa k te pi senp lan, ou pa gentan fè l. Se si ke w ap regrèt. Lè pa egzanp ou nan yon seri degzamen, sètadi ou gen yon semèn degzamen oubyen ou gen 2 egzamen nan yon jounen jiska 3 menm, kisa anpil etidyan fè? Yo fin konpoze, epi aprè, y al mande X, Y, Z, kisa w te mete nan 1 an, kisa w te mete nan 2 an? Non, sa a se yon move metòd. Paske a chak fwa ke w al mande lòt la sa l te fè, sa l te mete, etsetera, kisa k vin pase? Ou vin dekonsantre, dèfwa ou di tèt ou ou pa byen konpoze, etsetera. Poutan, lè w fin fè egzamen an, ideyalman se ta va Sa k fini an, li fini, epi ou jis konsantre w, ou jis enspire w de panse pozitiv, ou jis di tèt ou, sa y è, ok, mwen fini premyè pati a, gon dezyèm pati k ap vini, e sa l ap pèmèt ke mwen prepare dezyèm pati a an tout kyetid. Ok? Donk, kisa w konn fè trè souvan? Trè souvan, antanke etidyan, gen anpil nan nou ki konn jis kontante nou pou ke n ap plede fè tout tan nan konparezon, ok, gen moun menm ki menm konn redije travay la a nouvo pou yo gade èske yo te byen fè l, alò ke gon lòt egzamen k ap vini oubyen gon lòt jou yo pral fè yon lòt egzamen. Non! Ok, si ou anvi fè sa, gen anpil moun ki petèt bezwen teste yo, pito w tann tout egzamen fini nèt e evantyèlman, kòm ou passe tan, ou kapab pran sa. Paske si malchans pou ou, ou mal prepare w, oubyen ou te mal prepare yon egzamen, swa ou te tonbe nan yon kesyon kèlkonk, se si ke sa kapab dekonsantre w. Donk, si w vle byen prepare egzamen w, ebyen di tèt ou, sa k fini an, li fini, mentnan se sa k ap vini an m ap prepare m konvenableman pou li. Si w aplike konsèy sa yo, se si ke a linivèsite, a lekòl klasik, ou menm dan lavi kwa, sa ap pèmèt ke ou pli efikas. Et surtout, n'oubliez pas les principes que j'avais évoqués dans une de mes vidéos, à savoir, si w vle reyisi a linivèsite, donk pou les examens, fò w konn kòman w jere ti tan yo ba ou a, fò w konn kijan pou w jwenn enfòmasyon yo, paske w te li, gen anpil enfòmasyon ke ou te kapte, fò w konn kòman pou mobilize yo, epi fò w konn kijan pou transmèt enfòmasyon. Mentnan, si w vle byen prepare egzamen w, di tèt ou deja ki tip de egzamen, ki tip de travo ke y ap ba ou. Genyen diferan tip de travo yo ka ba ou e yo chak yo mande yon preparasyon. Gen moun ki poze de kesyon a devlopman. Kesyon a devlopman se de kesyon ki mande w pou reflechi. Ebyen, yon fwa ke yo mande w yon kesyon, yo poze w yon kesyon a devlopman, gade pou wè pa egzanp, konbyen paj, konbyen liy, sa yo mande w la se li ou respekte. Si se yon estrikti argumentative, ou konnen ke omwen li gen 3 tan. Ou genyen lide a ki degaje, ou genyen agiman ki pèmèt ke ou pi byen konprann lide a, epi ou genyen ilistrasyon, des exemples ki ka pèmèt ke lide a oubyen agiman an li bokou plis charpante. Ok? Sa li trè enpòtan. Lide, agiman, epi ilistrasyon. Si toutfwa se yon kesyon a chwa miltip, enben di tèt ou, mefye w de repons ki sanble yo. Trè souvan, pwofesè k ap bay egzamen ki gen kesyon a chwa miltip, yo toujou bay yon pakèt repons ki pwòch, epi malerezman, etidyan li, kòman di, li tonbe kwa. Li jis tonbe. Dèfwa se yon ti virgil ki fè w tonbe. Donk fòk ou mefye w de tou sa. Epi, bon, gen lòt kesyon osi ke yo konn poze, se sa n rele sijè disètasyon. Lè yo poze w, yo ba w yon sijè disètasyon, trè souvan ki pli volumine, fò w deja konnen quelles sont les attentes de l'enseignant. À l'université, si travay ou a li byen fèt e ke li truffé de fautes, li pa respekte ankenn nòm metodolojik, ou p ap ka fè yon bòn nòt. Sa vle di, Pe enpòt kesyon, pe enpòt item yo ba ou, pe enpòt nati egzamen an, asire w ke kalite de la lang lan li respekte. Sètadi, ou pa fè fot, ok, ou li tèt ou, ou reli l, asire w ke ou pa fè twòp rature, asire w ke ekriti la li lizib, tout sa yo se de zatou k ap pèmèt ke ou reyisi o zegzamen. Epi, pou nou fini, kite nou di w ke, an jeneral, gen pwofesè ki konn bay pwofil egzamen, gen ki pa bay pwofil, ebyen, li t ap enteresan ke ou mande pwofesè a quelles sont ses attentes. Li t ap preferab pou mande l ki nati egzamen. Paske egzamen pa dwe yon kòl, egzamen pa dwe kòmsi yon okazyon kòmsi pou tiye tèt ou. Egzamen an, li dwe senp, oke? Donk, fò w mande pwofesè a ki stil ou, ki tip d'examen w ap bay, ok? Se sûr ke egzamen an, l ap à la portée de ou si pwofesè a jisteman li ba w des réponses appropriées. E si ou aplike ansanm de konsèy sa yo, m ba w garanti w ap obtenu de meilleurs résultats e se sûr ke antouraj ou, ou menm dabò, w ap satisfè de tèt ou. Donk, vwala, n ap fè yon ti kanpe la pou live la. Donk mwen swete ke tout moun ki t ap gade l, ebyen, yo va mete konsèy sa yo an pratik. Mais j'ai pas tout dit, bien entendu. Donc si vous avez autre chose à ajouter, écoutez, n'hésitez pas, vous pouvez toujours en discuter avec nous et avec plaisir, m ap kòmante sa ou di yo au besoin. Epi bien sûr, pa ezite pataje live la ba yon zanmi w, puisque m konnen peryòd sa gen anpil moun k ap konpoze, gen anpil moun k ap prepare pou y al konpoze, ebyen mwen te jije bon pou ke m pataje konsèy sa yo ansanm avèk ou yon fason pou kapab reyisi aux examens. Merci beaucoup e pa bliye ke ete a k ap vini an, à partir du 4 juillet, linivèsite a l ap pwopoze plizyè cours d'été. E kòm n ap pwopoze plizyè cours d'été, ebyen pa ezite enskri lan yonn oubyen nan plizyè kou sa yo k ap bay swa le maten, swa lapremidi, swa le week-end, swa online. E donk, enskri nan yo, e sa l ap ba ou de meyè rezilta pou kapab ranfòse kapasite ke ou genyen lan domèn ke ou ye a. Se te yon plezi pou n te ansanm avè ou. Au revoir.